Surnommée Vodka sur les réseaux sociaux, ses vidéos se démarquent des présentations habituelles. Mezanmi, men zen, pa okipe nou de plim je a, regle afè zen nou. Vodka partage son temps entre ses études, son travail, son business en ligne et ses vidéos qu'elle poste exclusivement sur TikTok. Sa spécialité, des zins sur des stars. Moun mwen yo, kòman nou ye? Jodi a nou vin pale de Megan. Jodi a nou pa vin pale ke lòt moun ke R. Kelly. Son originalité, tous les buzz des stars américains expliqués en créole, doublés d'un air peu conventionnel du genre « Tu veux du zin ? Alors ramène tes fesses, j'ai du lourd pour toi mon pote. » Jodi a nou gen zen nan men nou, nou gen zen. Mezanmi, zen sa bouyi sou entènèt la anpil anpil. A vrai dire, m panse orijinalite a te toujou la, paske se toujou menm mwen menm nan. Se jis karaktè a chanje. Antanke aktris, si m t ap eksprime m nan yon, si m t ap jwe yon wòl womantik, m panse ke m t ap pote anpil lanmou, anpil tristès, anpil gete, jwa, tou sa. Men kòm se zen m chwazi pote pou fanatik mwen, pou moun mwen yo, so m oblije mete yon chalè, yon gete pou moun yo ka aprann e viv tout sa m ap di yo, ou konprann? Wi, sensèman, mwen pwojte kwizin, make-up, m bay konsèy tou. Menm si nou toujou vle goumen ak gason, parèt anba fal gason, bay gason ka fout ou souflèt depatcha w, pa janm panse w gen fòs pase gason. Fè respè w ti fanm. Men se aprè videyo Will Smith lan ki pote bon fwi e m vin jije ke l nesesè pou m kontinye a fè videyo pou moun yo, pou yo ka plis konprann. Paske gen anpil fwa videyo konn sou entènèt lan, li an anglè, yo pa ka konprann, so m vin chwazi lage yo an, tradui yo an kreyòl pou moun yo ka plis viv e konprann de sa k ap pase yo. M ka di se paske Ayisyen pa renmen tande verite, se verite m ap bay. Si ou ka wè tout videyo m tradui yo, se verite sèlman mwen bay ladan yo. Se sa ke m tande, mwen jis tradui yo. Men Ayisyen pa renmen sa. E gen anpil moun ki gentan ap fè sa, se sa k fè lè w wè yon moun ap bay zen ayisyen, gen anpil ladan yo pa moutre figi yo, yo bay nenpòt background image pou moun ka wè, paske yo tèlman pè Ayisyen, e Ayisyen pral, menm si se verite, just paske yo renmen moun nan, w ap bay verite a sou li, poutèt sa senpleman yo ka joure w, fè w mal, paske m ap gade anpil lòt moun ki fè videyo zen ayisyen, lè m ap gad kòmantè yo, se yon pakèt gwo betiz y ap di. So m te di m pa vle sa pou paj mwen an, m pito fè zen ameriken ke m fè zen ayisyen. Dayè gen anpil moun k ap fè zen ayisyen, m panse ke li bon pou yo, men mwen menm m chwazi sa m fè paske pa gen anpil moun ki fè l tou, so m te vle plis sòti orijinal ke yon bagay ke lòt moun pa t fè ke m vin avè l pou moun yo ka plis konprann. M te konn bwè vodka, lè m bwè vodka m vin jwenn, I mean, jwenn yon feeling ki rèd amò. So, m tou chwazi rele tèt mwen Vodka. Jan nou wè l la, m rèd amò. Vrè rezon ki fè mwen plis poste sou TikTok ke Instagram, paske m twouve TikTok plis eksplisit nan yon fason ke m ka poste nenpòt bagay, depi m pa show moun ki toutouni, oubyen m pa show moun k ap touye moun, bagay sa yo, yo p ap retire videyo m nan, yo p ap ban li. Men Instagram plis konplike, and then Instagram gon kesyon de dirasyon, tou sa, si videyo a plis ke yon minit, fò poste l like moso pa moso, m te twouve sa se anpil bagay, so m te jis prefere TikTok, and then followers mwen yo plis sou TikTok tou. So, se sa k fè m ka di ke m plis renmen poste sou TikTok ke Instagram. Aprè TikTok, mwen ale lekòl, mwen ale travay, and mwen gen yon biznis online ke m fè avèk yon moun ke nou partnership. N ap wè bio a sou paj Instagram mwen, so tcheke l pou nou sipòte m. And m fè lòt ti bagay side aside, like pwomosyon pou moun, tou sa. Si w bezwen pwomosyon pou biznis ou, si w bezwen pwomosyon pou nenpòt bagay ke w vle w fè, just tcheke m, ekri m sou Instagram, I got you.